Monchè Doris, ou konn nèg pase nèg. M al lekòl la jodi a, man. M wè yon elèv ki chita kotan m, nèg. Li fè m konprann ke mwa a genyen 15 jou ladan l, nèg. E mwen m konnen yon mwa genyen 365 jou, wi, nèg. Misye pral kraze peyi a. Bon mesye, kòman nou fè egare konsa? Dat y ap fè sa a ke nou lekòl la nou poko janm ka kapte y? Yon mwa se 7 jou i gen ladan y wi. Bon Dori, nèg. Ou ban m yon repons, elèv la ban m yon lòt repons. M pa nan kiyès m ta kwè la non, nèg. Men mwen mèt figi di kanpe la, m ap mande pou m wè, tande frè. Paske m pa kwè nan sa w di m nan menm. Ebyen Tiko, ou konnen mwen m pa si ak mèt sa. Ou mèt ay kote y men mwen m konnen se sa yo te aprann mwen. Sa m di a se li ki bon. Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry, don't cry. Bonswa mèt figi di. On enfòmasyon m vin mande w la wi mèt. Bonswa Dico. Ki enfòmasyon ye la? Mèt figi di, maten an, m rankontre yon elèv lekòl la, elèv la fè m konnen yon mwa genyen 15 jou ladan l. Talè m sot rankontre Dori la, Dori di m konsa, se 7 jou genyen. E mwen m konnen yonn nan yo pa bon. Mwen menm m konnen se 365 jou mwa genyen ladan l. E ou menm kisa w ap di m nan ka sa mèt figi di? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la. Oh mezanmi Tiko, kisa w ap di m la mezanmi? Kounya la, lè n al lekòl la, s anba ban nou chita? Bon, pou dat m ap travay ansanm avè nou nan bèy sa yo, nou pa konnen yon mwa se 52 semèn li gen ladan? Jesus! Jesus!